Salut mes amours, kòman nou ye? Se toujou avèk yon plezi pou nou resevwa w sou chanèl Wedline Manman Penmba. Videyo jodi a se yon videyo anpil nan nou t ap tann. Na eskize m paske m pran anpil tan m pa poste. E m gen yon pakèt bagay fò m te repanse yo pou m konn kisa pou m te fè. Kòm mwen te pwomèt nou, m te di nou m ap fè yon tès anbarasada ansanm avè nou. Se li m vin fè jodi a. Men tès la. Men ni timoun. Men ni. Wè l? Li pa ouvri. M fèk sot achte l. M ap ouvri l ansanm avè nou. Lè m fini, m pral nan beny lan pou m al pran pipi a. Lè m fini, m ap tounen pou m vin fè l avè nou. Men ni nou wè? Èske nou wè? Men ni. Nou wè l? M ouvri l avè nou, nou tout ap gade. Men ni. Nou wè? Men nan sa m pral mete pipi a, sa se tès la. Sa yo met ladan la ankò. Sa se yon ti bagay yo mete pou kapab pran pipi a. Pou mete epi ya. M ap koupe, m pral nan beny lan, m pral pran pipi a, epi m ap vin fè l ansanm avè nou. Paske anndan beny lan fè nwa. Si m antre m al fè l nan beny lan ansanm avèk nou, nou p ap wè. M pa konnen. Pou n pa panse m ap bay manti, menm ke l fè nwa, m pral pran pipi a ansanm avè nou. Ann ale. M sot pran pipi a timoun, an nou ale. M pa konnen konbyen, nou wè. M pa konnen konbyen minit videyo sa ka dire. Depenn de jan rezilta ye, m ap fè yon lòt videyo pou m di nou kisa m ap fè. Tout tan nou wè m pa t janm poste yo, m t ap pale ansanm avèk mesye a pou m konn kisa l deside, kisa l vle. M pa t vle di l, m pa t vle fè tès la kounya. Paske m pa vle pou moun ap pran pitye pou mwen. Ok. E Wou Jezi. M pa vle moun pran pitye pou mwen, ok. Sa vle di, depenn de jan rezilta a ye, pase, m ap fè yon lòt videyo pou m di nou kisa m ap fè, kisa m ap fè, ki desizyon m ap pran. Paske m pa ka kite nou konsa, m te kòmanse ansanm avèk nou, fò nou konn tout sa k ap pase. Timoun m poko gade l non, m pa gade l. M pa gade l, m pa gade l timoun, m ap tann, m ap tann, m ap tann, m ap tann. Ban m mete l la, ban m mete l la, ban m mete l la. Ouff. Wi timoun. Sa nou wè?